m pale. Men ou pa ka mete m sou yon gwoup baz. M pa bezwen konnen like ki moun t ap tande live lan, like I say. Ou pa ka mete m sou yon gwoup and then pou m voye yon videyo ba ou pou voye ba yon lòt moun. Like this shit don't make any sense. Like I don't give a fuck. M ap pale tout koze kounye a, m pa kyè ankò. M ap chache pou m retire bagay sa nan tèt mwen, but chak lè m ap chache pou m retire l nan tèt mwen, tout moun rete la, yo ap sesi, yo ap sela. M konnen nou gen videyo m kote m ap konyen ak Kelly. I don't give a fuck. But, m pa. Bagay, m pa konn abitye fè, Poukisa w di Sandy te joure? Live bagay sa yo, but M pa di l te joure, li just pou moutre mesaj yo, paske tifi an di konsa, mwen di li konsa, vye ex expire. Pa ka voye foto kò m bay zanmi m Aveski. M di l non, m di Èske w pa fè l? Èske w pa fè l? Non, m pa fè l. Ou pa fè l. M pa fè l. M pa fè l. Vize lwen. Ban m non moun nan. Kòm m tande se ba Kili m te voye l, mennaj Kili pran l, mennaj Kili pibliye l, kòm se sa m tande y ap di anba live la. So m te bezwen met Kili an. Kili. Yo nan gèt moun, gade nou bezwen ranse pa an sans madanm. Just m te Nan gyèt manman w tou, koko santi, nan gyèt manman paw tou, djòl kaka. E mwen te fwa ap griyen koko avèk ti kilòt blan an. E mwen te fwa ap griyen koko w. Mwen, wè m nice a tout moun. Whatever moun ye a, m nice avè w. M pale a tout moun figi nou. M pa pè figi pyès moun. L ap vin pran pòz li. Bagay, m pa konn abitye fè, Poukisa w di Sandy te joure? Live bagay sa yo, but M pa di l te joure, li just pou moutre mesaj yo, paske tifi an di konsa, mwen di li konsa, vye ex expire. Pa ka voye foto kò m bay zanmi m Aveski. M di l non, m di Èske w pa fè l? Èske w pa fè l? Non, m pa fè l. Ou pa fè l. M pa fè l. M pa fè l. Vize lwen. Ban m non moun nan. Kòm m tande se ba Kili m te voye l, mennaj Kili pran l, mennaj Kili pibliye l, kòm se sa m tande y ap di anba live la. So m te bezwen met Kili an. Kili. Yo nan gèt moun, gade nou bezwen ranse pa an sans madanm. Just m te Nan gyèt manman w tou, koko santi, nan gyèt manman paw tou, djòl kaka. E mwen te fwa ap griyen koko avèk ti kilòt blan an. E mwen te fwa ap griyen koko w. Mwen, wè m nice a tout moun. Whatever moun ye a, m nice avè w. M pale a tout moun figi nou. M pa pè figi pyès moun. L ap vin pran pòz li. Pa janm pale. Men ou pa ka mete m sou yon gwoup baz. M pa bezwen konnen like ki moun t ap tande live lan, like I say. Ou pa ka mete m sou yon gwoup and then pou m voye yon videyo ba ou pou voye ba yon lòt moun. Like this shit don't make any sense. Like I don't give a fuck. M ap pale tout koze kounye a, m pa kyè ankò. Vize lwen. M ap chache pou m retire bagay sa nan tèt mwen, but chak lè m ap chache pou m retire l nan tèt mwen, tout moun rete la, yo ap sesi, yo ap sela. M konnen nou gen videyo m kote m ap konyen ak Kelly. I don't give a fuck. But, m pa, m pa. Bagay, m pa konn abitye fè, Poukisa w di Sandy te joure? Live bagay sa yo, but M pa di l te joure, li just pou moutre mesaj yo, paske tifi an di konsa, mwen di li konsa, vye ex expire. Pa ka voye foto kò m bay zanmi m Aveski. M di l non, m di Èske w pa fè l? Èske w pa fè l? Non, m pa fè l. Ou pa fè l. M pa fè l. M pa fè l. Vize lwen. Ban m non moun nan. Kòm m tande se ba Kili m te voye l, mennaj Kili pran l, mennaj Kili pibliye l, kòm se sa m tande y ap di anba live la. So m te bezwen met Kili an. Kili. Yo nan gèt moun, gade nou bezwen ranse pa an sans madanm. Just m te Nan gyèt manman w tou, koko santi, nan gyèt manman paw tou, djòl kaka. E mwen te fwa ap griyen koko avèk ti kilòt blan an. E mwen te fwa ap griyen koko w. Mwen, wè m nice a tout moun. Whatever moun ye a, m nice avè w. M pale a tout moun figi nou. M pa pè figi pyès moun. L ap vin pran pòz li. Pa janm pale. Men ou pa ka mete m sou yon gwoup baz. M pa bezwen konnen like ki moun t ap tande live lan, like I say. Ou pa ka mete m sou yon gwoup and then pou m voye yon videyo ba ou pou voye ba yon lòt moun. Like this shit don't make any sense. Like I don't give a fuck. M ap pale tout koze kounye a, m pa kyè ankò. Vize lwen. M ap chache pou m retire bagay sa nan tèt mwen, but chak lè m ap chache pou m retire l nan tèt mwen, tout moun rete la, yo ap sesi, yo ap sela. M konnen nou gen videyo m kote m ap konyen ak Kelly. I don't give a fuck. But, m pa, m pa. Bagay, m pa konn abitye fè, Poukisa w di Sandy te joure? Live bagay sa yo, but M pa di l te joure, li just pou moutre mesaj yo, paske tifi an di konsa, mwen di li konsa, vye ex expire. Pa ka voye foto kò m bay zanmi m Aveski. M di l non, m di Èske w pa fè l? Èske w pa fè l? Non, m pa fè l. Ou pa fè l. M pa fè l. M pa fè l. Vize lwen. Ban m non moun nan. Kòm m tande se ba Kili m te voye l, mennaj Kili pran l, mennaj Kili pibliye l, kòm se sa m tande y ap di anba live la. So m te bezwen met Kili an. Kili. Yo, nan gèt moun, gade nou bezwen ranse pa an sans madanm. Just, m te Nan gèt manman w tou, koko santi, nan gèt manman paw tou, djòl kaka. E mwen k te fè w ap griyen koko avèk ti kilòt blan an. E mwen k te fè w ap griyen koko w. Mwen pa kaka avè w, mwen pa se mwen. M wè m nice a tout moun. Whatever moun ye a, m nice avè w. M pale a tout moun figi nou. M pa pè figi pyès moun. L ap vin pran pòz li.